Poukisa Ayiti endepandan anvan Repiblik Dominikèn e Repiblik Dominikèn gen plis tè ke nou? Kounye a w ta renmen konn poukisa la wi Grandpyè? Wi, wi. Enben oke cheri kanpe la ou sou bon chèn nan. Men pa fè djòl mwen long non ti tèt videyo a fò w like li wi cheri. Ok. Pou kòmanse, sipèfisi Ayiti 27 750 kilomèt kare, e pa Repiblik Dominikèn nan plis pase 48 000 kilomèt kare. Men kote lameri? Sa leta di nan bagay sa? Donk ki ekivalan prèske 2 fwa Ayiti. Ou sezi. Men, kòman fè nou te la anvan yo e yo gen plis tè ke nou? Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen. Ebyen pou n kòmanse, ann retounen nan istwa cheri. Pa bliye, anvan kolon yo te debake nan zile a, zile a te divize an 5 gran kasika, pa vre? Wi. Men, nan 5 kasika sa yo, te gen 3 ki te sou bout tè pa Ayiti a, pami lèkèl ou te jwenn Le Marien ki te dirije pa Gwakanagari, La Magwana ki te dirije pa Kawonabo, e Lèzaragwa. Men, sou bout tè Sendomeng vin genyen nan moman la, te gen 2 gran kasika sou li, pami lèkèl ou te jwenn La Magwa ki te dirije pa Gwaryonèks, e Leyigwe ki te dirije pa Kadyakowa. Ann avanse. Men kote bagay la pral kòmanse, se lè Espanyòl yo pral vin debake sou zile a le 5 desanm 1492. E pa bliye lè yo te debake a, se te sou bout tè pa Ayiti a yo te desann. E kòm nou konnen nèg sa yo se te lò yo te vin chache sou zile a, donk yo pa t ret on sèl kote. E pandan yo t ap eksplwate zile a konsa, gen youn nan 3 bato yo ki te vin fè nofraj nan yon zòn ki rele Bè Karakòl sou bout tè pa Ayiti a. Touswit, nèg yo pa t bese lèbra, yo te vin ranmase tout ti debri bato ki te kraze a. La yo konstwi premye ti kay yo sou Fort de la Nativité ann Ayiti. E apre sa, nèg yo te retounen ann Espay, se apre yo vin retounen sou zile a ankò yo te kòmanse ap eksplwate bò pa Sendomeng nan. Men lè yo te rive sou bout tè ki pou Sendomeng kounye a, apati de la, nèg yo wè yo vin fè yon lòt dekouvèt, e yo tou rete la, se apati de la yo vin konstwi pi bèl vil sou zile a, Puerto Plata. E vil sa te rele La Isabela. Èske w byen konprann sa m ap di a cheri? Wi. E lè nèg yo vin wè sa, yo vin konstwi yon lòt vil ankò sou zòn Sibao. Men kaka. Men fò n pa bliye tou, pi gwo objektif nèg yo se te piye lò ak richès ki te gen sou zile a, epi masakre Tayno yo. Apati de 1530, nèg yo te vin kòmanse pa jwenn anpil lò ankò sou zile a, e wa Espay la menm tou kòmanse mete nèg yo cho pou yo antre avèk richès nan peyi a. E se la a aparisyon plante kann pou fè sik la pral kòmanse nan Sendomeng. Sa w di m la? E kòm nou konnen deja, depi lè nèg yo te rive sou zile a, yo te kòmanse maltrete Tayno yo. E men Tayno yo menm ki pa t abitye ansanm avèk mòd de vi sa, donk yo kòmanse mouri. Ah bon? En bon français, le monde est bouleversé. E lè yo kòmanse mouri, donk kolon yo vin kòmanse pa jwenn moun pou yo travay. E apati de la, nèg yo pral fè aparisyon an Afrik pou y al chache esklav pou vin travay pou yo. Men lè nèg yo vin debake sou zile a ak tout esklav yo, yo vin konstate, nan lwès zile a ki se kote Ayiti plase l la, te gen twòp mòn, donk li vin difisil pou yo fè plantasyon. Donk yo vin konsantre yo sou pati lès la, kote Sendomeng sitiye a. Ann avanse. Sa vin koz yo pran twa ka kote ki pi plat nan zile a pou yo ka fè plantasyon yo a, ki se kote yo vin rele Repiblik Dominikèn kounye a, e yo kite on ka sou lòt bò a ki rele Ayiti. Donk, se pou rezon sa ki fè pati lès zile a, kote Sendomeng sitiye l la, pi gwo ke pati lwès zile a kote Ayiti sitiye l la. W ap pale kèk tan, men jodi a la a, mon frè, ou pale pou 200 000 an. Men fò n pa bliye tou, depi anvan kolon yo te debake, zile a te deja rele Ayiti. E m ap fè w konnen nan jou yo, lè w pral jwenn videyo ki pi long toujou sou chèn YouTube la. Ou menm kouri pran devan, al abòne epi fè m konnen w la nan yon kòmantè. M pral ba w love. Ou pa bezwen jwe kwen cheri pou ale san w pa like li. M ap veye w, m ap veye w. Like li. Èske w tande?